Pitit sa k nan men m nan, pitit yon gwo doktè k ap travay nan peyi a, tout moun konnen l, li fin ansent mwen, li pa vle okipe timoun nan. Se te yon dam mwen t ap travay. Men mari l renmen m nan kay la, malgre tout sa mari l ofri m, mwen pa dakò. Kounya, mari l la rive vyole m nan kay la. Men mesye a se yon doktè li ye, li gen klinik li, Dèlma 33. Sa mesye an ye? On doktè li ye. Kote klinik lan ye? Dèlma 33. Madanm ni an ap travay nan DGI. Ok. Sa vle di pitit sa pou mesye an? Wi. E avè l li sanble, e koulè l li pran. An pitit lan pran koulè mesye an? Wi. Talè, ban m di w yon bagay. Kòman w te fè al travay kay moun sa yo? Se nan ti kan m te dòmi. M pa t gen moun ki t ap ede m. Se mwen ki te dòmi nan ti kan. Lè moun yo fè manje, yo konn ban mwen. Kounya m vin fè yon moun chache yon travay pou mwen. Kounya li vin ban m travay la pou m al travay pa mesye an. Sa w te konn fè nan travay la? M te konn okipe yon timoun pou li. Sa vle di moun yo gon timoun piti? Wi. Se ou ki okipe l? Wi, tankou la m benyen l, lekòl lave rad pou li, fè tout bagay pou li. Sa vle di timoun piti an se sou kont ou l te ye? Wi, sou kont mwen l te ye. Kòmsi w ap veye timoun nan nan kay lan? Wi, e mwen k ap veye l, pwòpte l lè l pral lekòl. Oparavan, ki jès mesye an te konn fè w nan kay lan? Tankou la, li te, lè madanm ni pa la, li toujou ap eseye pou li fè bagay ansanm avè m, men mwen menm m pa dakò. Li konn ofri m bagay lè l sot travay, m pa dakò. Kounye a li arive vyole m. Èske w pa t lekòl? Wi, m te lekòl, wi. Sa k fè w pa lekòl ankò? Paske nan zòn kote m te ye a, bandi te vin pran l. An, se sa k fè w t al nan kan? Wi, sa k fè m t al nan kan. Men ki kote w te lekòl menm? Lise Marijàn. E la w te lekòl? Wi. Ban m di w yon bagay. Èske pa konn gen moun ki konn anvi fè w kado, daypè, lèt, manje pou timoun nan manje? Non, paske nan kan m rete ansanm avè l, m pa tèlman mache ansanm avè l, m konnen zòn nan pa tèlman bon. Men timoun nan malad nan men w la? Wi, li malad wi. Enben voye yon mesaj pou yon moun k ap tande w ki ta renmen ede w a timoun nan. M ap mande pou yo ede m ansanm a timoun nan pou m ka jwenn kote pou m rete ansanm avèk li, pou m achte bagay lèt pou li, pou l ka manje, pou l ka bwè. Ok, ki nimewo, èske w gen yon telefòn si toutfwa moun ta renmen rele w? Wi. Ba l nimewo an non. 36 85 81 37. Di kòman w rele? Nadia Saint Georges. Nadia Saint Georges? Wi. Sa vle di se lè w vin pa al lekòl ou al nan kan ou fè chèche travay lan pou ou? Wi, m fè chèche travay la pou mwen. Èske ou pa janm wè papa pitit sa? Dènye fwa m te wè papa timoun nan, se yon koutye li te fè mennen m nan klinik li an kote l ap travay la. Ki koutye? Sa k te chache travay lan? Sa k te chache travay la pou mwen an, li te fè li mennen m nan klinik li an pou l te mete kouto sou mwen pou l te fè m retire timoun nan. Sa vle di li fè koutye an mennen w ba li? Wi, pou l retire timoun nan, pou l met kouto sou mwen pou l retire timoun nan. Konbyen mwa w te gen? 7 mwa. An l fè mennen w ba li nan klinik lan pou l retire pitit lan? Wi. Kisa w fè? M pa dakò, m kouri. Kounya m pran yon moto. M kouri rete kò m nan klinik li an pou l pa t fè m sa. A vle di mesye an ki te chèche travay pou ou an mennen w ba li? Wi. Kounye a, sa k te nan tèt ou lè mesye an mennen w ba li nan klinik lan? M panse tankou la li te pral asepte pran timoun nan. Kounye a e ki kouto l te pral met sou mwen pou l retire timoun nan, pou l te fè m kitaj. Men kounye a la, poukisa w pa t aksepte fè kitaj lan? Paske mwen m te gentan gen twòp mwa, m pa t vle tankou pou m te vin mouri ladan. An, sou 7 mwa l vle pou te retire pitit lan? Wi. Rebay nimewo telefòn ou ankò. 36 85 81 37. Kounye a la, li vin vyole m. Kounye a la, li gen yon pitit li ki nan inivèsite, yon pitit fi l. Kounye a la, mwen vin arive di pitit fi l la konsa, mwen ansent pou papa l. Kounye a, li vin li pral di manman l sa. Talè, ou di mesye an fè bagay avè w nan kay lan? Wi, li vyole m. Ou vin ansent? Wi, m vin ansent pou li. Donk, ou menm avèk pitit li an, kiyès ki pi gran? Pitit li a pi gran pase m. Ou di alafen yo deside mete w deyò? Wi, yo mete m deyò paske yo se gwo moun nan zòn nan pou yo pa wont pou yo pa vin wè m fè pitit pou mesye a kounye a yo mete m deyò nan kay la. Ou pa janm rele yo? M toujou rele yo men yo pa vle pran apèl mwen. Èske w pa konn fè esèy pou pase nan kay lan? Wi, m konn fè esèy men yo fè m menas yo di depi m vini y ap fè tire m. Ou pa t ka pote pitit lan bay dam nan? Men yo pa vle non. Yo di y ap fè tire m depi m vin ansanm avè l. Yo pa vle. Kounye a, ok. Kounye a, kisa w bezwen la avèk timoun nan? Tankou la, m bezwen pou moun ede m ansanm avèk timoun paske mizè m ap pase ansanm avè l. Kote m ap dòmi an, mayigwen ap mòde l. Menm malad li malad sou po l. Kounye a la, m bezwen pou moun ede m. Bagay sa k sou po l lan, se mayigwen k fè sa? Wi, mayigwen. Kisa? Kisa timoun nan manje? M konn ba l ti bonbon sèl avèk ti farin moun konn ban mwen, moun konn ap ede m nan kan. Talè, ban m di w yon bagay. E daypè, bay lèt pou timoun nan bwè, kote w jwenn bagay sa yo? M pa konn ba li non. Kòmsi w pa gen moun pou ede w ak timoun nan? Non, e moun nan kan yo lè yo fè yon bagay yo konn ban mwen ansanm avèk li. E mesye ki te ba w travay lan, ou pa janm jwenn li? Mwen t al esplike l sa, kounya lè m ap esplike l men kijan mesye a ansent mwen, kounya li al rele moun yo, li di moun yo sa. Menm apèl telefòn mwen yo pa vle pran. Kounya l al esplike moun yo sa, kounya yo di konsa, depi m vini y ap fè tire m devan pòt yo a.